N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl la, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun pou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. De bèl tèks sou manman ak de bon sketch pou katriyèm epizòd Talan m se Kinan m sa. Enskripsyon pou festival la ap fini 30 avril e fim yo ap kòmanse difize sòti 16 pou rive 30 me. Ann bay Stanley Glezil kòmanse pandan l ap eksprime gratitid li pou manman l. Jodi a m vini pou m pale de ou, pou m fè w bliye tout sa yo konn di sou ou. Wi, m vini pou m ka fè w bliye tout sa yo konn di sou ou. Pou mwen ou se pi gwo eleman nan lavi chak moun, ou jwe yon wòl ki enpòtan. Ou pa t janm kite m pèdi yon jou lekòl, ou te vle m aplike tout règ pwotokòl. Nan bouch mwen, non non, jamè ou pa t janm vle tande move pawòl. Wi, manman, pou w te ka fè edikasyon m, ou te oblije lage kò w nan lari. Ou ban m tout sa m bezwen, menm si m konnen w pa t gen mari. Manman, si w ka fè tout sakrifis sa yo pou mwen, se paske w te vle ban mwen lavi. Wi, manman, m vle di w ke se sèl ou m posede. Pou ou mwen obsede. Si m pa ta jwenn anyen pou m ta pran swen w, m ta pito al vann posede. Manman, m ap toujou renmen w menm si m konnen w pa posede. Mèsi paske w te ban m posiblite pou m toujou panse a demen. Mèsi paske w te toujou leve m a demen. Manman, si w malad, m pa ta renmen lòt moun pran w ke se mwen menm ki pou leve w a demen. Manman, m ale, n a gentan pale. N ale, m ap ale a demen. Joumou fè joumou, joumou pa fè kalbas. Ann al gade pou n wè. Ey, sa w fè la? Se nou k ap fin manje kokoye a la. Ou wè? M pral pote papa w plent lakay yo a pou ou, tande. Non, ou pa bezwen al lakay la, l sou lòt pye a. Kisa? Li sou lòt pye a. Bonswa vwazin. Vwazin. John Kervens ap bay anpil koze la wi sou manman. Konsa mezanmi de manman yo m gen anpil koze pou m rakonte men gen kalkil men m kwè se ti bagay nou ka konte. Pafwa mezanmi de m wè manman yo ki gen yon ti bouch ki trè sou sab finalman m di gèlè gen flè k pouse sou sab. Pale de manman yo twòp yo konn di mwen obsede, dèfwa yo konn di lwa pran m yo konn di mwen pwosede. Dèfwa m anvi ba manman yo tout bagay, men mwen menm nan yon pwosede. Gen manman pou pitit li k prè pou l al bay lalin min pou l pete je solèy menm si l nan fon somèy. An menm tan tou gen manman k prè pou l al fè lanmou avèk zetwal jouk nan syèl, pou l al fè je dou bay tout ti zwazo nan bwa kòmanse sou toutrèl. Depi anvan lanbi konnen, rat te gentan konnen, chat te gentan konnen, pa ka gen bougonnen. Yon manman ki met kivèt sou tèt li pou l al pwomennen, se pou lavi pitit li ka boujonnen demen. Nan tout sa k ap fèt, manman yo toujou la, prezans yo gen plis valè ki dola. Nan tout sosyete, manman yo se poto mitan, menm lè yo pa janm jwenn yon vrè konpliman. Men, anndan kay, se yo menm ki pou dòmi an dènye, ki pou leve an premye. Depi premye janvye, yo pa janm sispann bourike. Se yo menm ki la pou fè manje. E w ap jwenn jodi a, anpil pitit, se yo menm yo plis pa respekte. Nan tout ri, w ap jwenn sa se yon reyalite, sa se yon reyalite. Menm si pwoblèm lavi bay anpil penitans, men nan tout sikonstans pou pitit, manman toujou fè rezistans. Gadon rans, apa mond lan san sans, èske se twòp tolerans ki fè jounen jodi a pitit ap bay manman repons? Oubyen se konnen yo pa konnen si sa se dezobeyisans? O o, pitit k ap joure avèk manman l tankou de matlòt, pitit ki p ap pè bay manman l de kalòt. E poutan, pitit ak manman, youn ta sipoze pran kalòt. Gen manman nan pwomennen nan solèy, ki gen manman ki te wouj ki vin nwè, tankou agraman ki chanje koulè. Men lè pitit ap soufri avèk maladi tout koulè, gen manman k al chache fèy nan raje pou konpoze remèd tankou doktè. Gen manman ki travay tè menm jan ak kiltivatè. Gen manman ki pa t konn ekri ak li men ki fè efò pou pitit li ka konn ekri ak li. Jounen jodi a pitit ou pa respekte li, se lè l pa la w ap konn enpòtans li. Okenn manman pa t pase nan okenn fakilte, men poutan yo chaje ak metye. Kòman w ta konprann, ou pase nan kafou sa w jwenn yon manman ak yon ti kivèt sou tèt li k ap di w, men machann ze bouyi, fig mi, pen bere, lè epòk zaboka menm se pa pale, ou oblije jwenn yon lòt manman ak yon ti kouto nan men l, yon kivèt sou tèt li k ap di w, zaboka m bon, ti kouto m file. Zaboka m bon, ti kouto m file. Lè samdi menm se pa pale. Manman yo konnen fòk tout moun lave, ou oblije jwenn yon lòt manman ak yon kivèt sou tèt li k ap mache rele nan tout lari k ap di w, men machann savon lage, Digo nan prizon sa l te fè? Twòp detay. Gen manman ki pa t menm al lekòl pou fè edikasyon pitit li, li menm arive pale fransè. Tande sa, la douce qui vient kenèp. Paske yo se manman, y asepte tout bagay. Paske yo se manman, y asepte dòmi sou pay pou yo ka antre avèk lajan andedan kay. Ata lougawou yo pa bay piyay. Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w a latranp. Pa di w pa t konn sa. Machann, fè de kafe 5 goud pou nou, 10 goud pen, fè rapid. Oh, nou genlè pa sou tè mesye, met pye nou sou tè. Yo pa bay 5 goud kafe ankò, e pou 15 goud kafe y ap bay. Bay li madanm, bay li, bay li. Bay yo ti konsa. Mèsi. Mèsi. Voye ti pen an vini. Ete. Ah, kounye a sa tou pou konbyen ti pen sa? Gade bèl vwa. Li rele wi. Kafe a. 15 goud. Frè bèl fò. Sa w gen la? Sa w gen la? Frè Apolon, a chak fwa m sonje Jezi ki te kloure sou bwa di kalvè pou mwen, m santi doulè yo, m santi kou yo. M konprann doulè w, m konn doulè a. M konprann doulè w. Frè Apolon? Frè Apolon? Frè Apolon? Mèt frè Bèlfò! Sèl pou Jezi te mouri sou bwa di Kalvè. Jezi ki te kloure sou bwa di Kalvè. Sèl pou Jezi te mouri sou bwa di Kalvè. N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun, ou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. Refè l nan, refè l nan boule a nèt. Ok, ann ale. Non, kounye a e mwen k ap boule a.